Bonsoir zanmi, ami, fanmi chèn YouTube Òganizon Nou, Jean Paul Mergy. Les actualités du monde. Aktyalite mond lan konsènan de covid 19, men n ap fè istorisite de mond lan. Kèlke pandemi ki te pase nan mond lan. An 1320, te gen yon pandemi ki t ap fè raj nan mond lan. Yo te rele l la pès dè nwa, la pès dè nwa. Pou la premyè fwa li te fè aparisyon li se Mangoli, sou yon gason, li te parèt nan vizaj kòm yon bouton, men yo twouve ke mond lan, mond lan pa t ankò genyen kapasite pou l te sipòte pandemi, li pa t ko eklere, nou te kapab di. Atout li eklere la a, w ap gade, yo pa ko ankò kapab jwenn medikaman pou covid 19. Men, pou avanse, nou di mond lan pa t ko avanse nòmalman konsa. Otomatikman moun sa te genyen l, li te parèt nan lang li, nan bouch li, avèk tach, nan lang li tou blanch avèk tach nwa. Nan mwens de yon semèn, moun sa mouri. Anpil milye moun te mouri nan maladi sa. Vrèman, nou konnen, yo te ba l yon non, se bouboun, boubonik. Vrèman non l se te boubonik. Pou dezyèm fwa ankò, te gen yon lòt pandemi ki te parèt nan mond lan. 100 tan apre, yon lòt trajedi te vini nan mond lan. Se te an 1420. Nan epòk sa a, te genyen yon gè ki te toujou la, ki pa t janm pase. Lagè sa a yo te ba l non Guerre des Cent Ans oubyen Guerre des Siècles, ki te toujou la, ki te kòmanse de 1337 rive 1420. Aprè dèzane pase, gè sa a ta pral tèmine. Men aprè, ta pral gen anpil leve ankò, anpil milye moun ta pral mouri ankò. Ane te fini, depi ke nou wè yon ane kòmanse pa 20, chif 20 an, s on bagay tèrib. Depi nou wè chif 20 nan yon lane, se bagay tèrib mèzami. Ta pral gen anpil moun mouri nan ane sa a, te vin pèmèt ke le 20 asepte, depi nou wè l repete nan yon ane, sa toujou tèrib, sa toujou bay dèt trakase, sa toujou bay tèt fè mal o nivo lemond. An 1520 ankò, avèk aparisyon de la varyòl, yon pandemi ki te nan mond lan, ki te fè aparisyon l nan mond lan, kote mond lan pa t pare pou li, mond lan pa t pare pou pandemi sa a, li te fè anpil pale, anpil trakase, li pa t anpil, li te touye konbyen 2,5 milyon moun. 2,5 milyon moun te mouri nan mond lan alèd de la varyòl. Anpil istoryen pale de sa. Epi, li te fasil pou transmèt. Epi, li te mòtèl. Chak 100 tan, mond lan toujou frape avèk dè epidemi, dè pandemi, chak 100 tan. Ann konstate, mod de transmisyon l yo se te tèt fè mal, fyèv, grip, etc. An 1620, te gen yon aparisyon yon pandemi ki te rele konsa. Anpil moun te pran l, pa t kapab idantifye l jis jounen jodi a, yo pa kapab idantifye l, menm non l yo pa konnen. Paske te gen anpil moun mouri. Ki te touye anpil, anpil moun. Li te fè aparisyon li, e se te apre kolon sa yo te rantre Etazini, 16 mas 1620. Anpil kolon te rantre Lèzetazini, te gen yon atak, anpil moun yo kòmanse mouri, tonbe san yo pa konnen, yo atake, yo tonbe san yo pa konnen, yo arive mouri. Pa t gen anyen nan trajedi sa a toujou pase chif 20. Depi ke nou wè chif 20 an mezanmi, te gen anpil moun mouri, anpil moun mouri. Ayayay. An 1720, ankò, te gen yon lòt pandemi ankò ki te vini, trakase, ki te fè sèlman 40 000 mò dirèkteman an Frans, an Masèy, 40 000, kote yo te rele l apre, yo te rele l la peste de Marseille paske l te fè plis dega nan vil de Masèy, presizeman an Frans. An 1820, aparisyon yon lòt pandemi ki te kolera. Se te lè sa a li te parèt nan mond lan pou la premyè fwa. Kolera te parèt nan mond lan, se te an 1820. Kote l te touye anpil moun. Men pa bliye kolera te fè aparisyon li presizeman toujou an Azi. Lakay Chinwa yo, li t ap touye moun, anpil moun te enfekte, mezanmi, nan mond lan. Li te repete anpil. Ta pral touche kò anpil moun, maladi sa. Apre, aprè kolera te fin touye anpil moun, kote aprè dèzane aprè, li ta pral ravaje peyi Dayiti, se te an lan 2010. An lan 2010. Pa t ko gen menm remèd pou kolera. Li touye plizyè de milye, di milye de moun. Maladi a te fenk parèt nan mond lan paske pa t ko gen medikaman pou maladi sa vre. Maladi sa nou rele kolera. Chak 100 tan, mond lan pran sabò atravè lanati. Ann gade toujou. An 1920, an 1920, yon ane apre 1915, an Ayiti, lokipasyon de lame amerikèn, lokipasyon amerikèn an Ayiti, yon maladi t ap al boulvèse mond lan ankò. Se te youn nan pi gwo evènman ki te pase nan mond lan. Kote pandemi an, ki te boulvèse mond lan, pandemi sa a te pran mond lan konnen de egzistans mond lan. Depi mond lan, depi mond lan egziste, se te pi gwo pandemi ki te pase nan mond lan. Se te pi gwo pandemi ki te pase nan mond sa a. Kote te genyen 500 milyon moun te enfekte nan maladi a. Epi te vin genyen 100 milyon, wè, 100 milyon, de 500 milyon, vin gen 100 milyon moun ki te mouri nan mond lan. Pandemi sa a pa genyen tankou l. Li kraze tout rekò, li bat tout rekò ki genyen nan mond sa. Mezanmi, se te pandemi sa nou rele kolera a. Li bat tout pandemi, nou di, li bat tout pandemi ki te pase nan mond lan. Nou pa ko konnen pou kovid 19. Li bat tout rekò nèt zanmi m yo. Konsa mond lan te ye. Aktyèlman la, nou nan yon pandemi ke yo rele Kovid 19. Aktyèlman la, nan 2020 an, nou nan yon Kovid 19. Paske an desanm 2019, li te fè aparisyon l presizeman an Chin. Dèske yo rele l Kovid 19 lan, li te fè aparisyon li an lan 2019, desanm 2019 jan m di l lan, se te an Chin zanmi m yo. Li gentan touye nan mond lan, lemond antye, enfekte yo, moun ki geri, avan ke m bay sa a, te m bay yon ti chif. Brezil aktyèlman la, bagay la delika. Brezil tonbe nan 19 638. Li genyen 1057 moun ki mouri. USA genyen 490 008 moun ki enfekte. Moun ki geri li gen 27 538. Li kòmanse mezanmi 18 011 pèsòn ki mouri nan USA. United States, Lèzetazini mezanmi. Lespay, 157 113 enfekte, 55 668 geri, 15 981 moun mouri. Moun sa yo p ap tounen. Depi m di mouri, konnen moun sa yo p ap tounen nan peyi sa yo ankò. Itali, 147 577 moun ki enfekte. Li gen 30 445 moun ki geri. Li gen yon total de mòtèl moun ki mouri, se 18 849 pèsòn ki mouri an Itali, presizeman Litali. Mezanmi, n ap pale pou Ayiti. Jodi a m p ap vin avèk chif Ayiti toujou. Bagay la vrèman delika an Ayiti. Ou menm k ap swiv chèn YouTube la mezanmi, men nimewo pou nou rele an ka dijans. Nimewo an liy. Nou deja konnen Ayiti se 509 29 99 90 90. 29 99 90 90. Nou mèt rele an ka de kowona, an ka de kovid 19, presizeman an Ayiti. Fòk moun yo konnen se pa premyè pandemi ki pase nan lemond. Se pa premyè pandemi ki pase nan lemond, ap genyen pandemi mezanmi. Genyen pandemi ki pase, ap toujou genyen pandemi. Aprè pandemi yo, nè pa tou fini. Ap toujou genyen dan lemond. Lemond antye. Mezanmi, zanmi chèn YouTube lan, si nou renmen e sa n ap fè a mezanmi, se ba nou love lan. Se sa sèlman nou bezwen nan men w. Abòne mezanmi. Epi pou chak videyo ke nou lage, pou kapab jwenn yo, ale adwat non chèn YouTube lan, w ap wè yon klòch ki parèt. Klike, w ap wè l make sou pèsonalize. Apwoche l sou tout. Chak notifikasyon, chak videyo, ou ka ou se premyè moun k ap patisipe ladan l. Men, total moun ki touche nan mond lan pa kovid 19, mezanmi, se 1 673 423. Moun ki geri yo se 371 637. Moun ki mouri se 101 526 moun. Tout listwa de le mond antye. Mezanmi, chèn YouTube Òganizon Nou Jean Paul Méry, si nou renmen travay la, souple, abòne, ban nou love lan, pataje l. Se te frè nou Jean Paul Méry ki t ansanm avè nou. Mwen renmen nou, m ap toujou renmen nou. Ke Bondye beni nou. Mwah! l'historicité de le monde actuel.